Li pa bon, li pa bon, li pa kòmanse pa W, li pa bon. Sa k fèt lan, m toujou di moun yo sa, sa k fèt lan l fèt pou rap kreyòl. Paske lè fini nou gen yon piblik tou ki tèlman, yo, moun yo tèlman nèvan, man. Pandan Wendyy fè tout tan sa pou di an, kiyès k ap fight? E pa mwen menm, e pa Fantom, e pa Izolan, e pa lòt rapè yo k ap fight. But wi, Ayisyen se yon moun kòmsi, Ayisyen se yon pèp, but depi l te wè tèt ou kase, lè l wè w, li tèlman gen pitye pou ou, ou mèt te voye wòch sou li, li p ap okipe w. Se yon pèp e konsa l ye. Dèske yo te wè misye pete kouri, but yo vin pran misye kòmsi like yon ti nounous y ap pwoteje. Pa bliye misye se yon rapè menm jan ak tout rapè. But pandan misye pa t la, gen nèg ki te kenbe game nan, gen nèg ki t ap fight. E nou dwe moun sa yo respè. Lè nèg la vini pandan 10 an, nèg la kenbe, wi li di l kenbe yon twòn pandan 10 an, menm lè l pa janm gen kouwòn yon jou nan tèt li. E li di l kenbe yon twòn, 10 an w ap bay menm vibe yo menn. Mwen te kwè w gen yon staff, ou gen moun ki ka di w, yo, my nigga, chanje vibe la menn. Pandan 10 an misye fè yon sèl vibe ki diferan, m dekontwole. Tout se menm bagay yo. Rap kreyòl frèt, m tounen, m vin fè l tankou nen chen, menm bagay. Tout atis, m wè majorite atis yo konn ap fè. M diferan. Ou li 60 mizik mwen la, w ap wè 60 vibe diferan ki pa ekri, ki enpwovize. Kote m chita m ka fè 3 mizik. Youn p ap menm sijè. E sa k fè m di m se yon demi dye. M odsi tout nèg sa yo. Waw.